Sa fè m plezi anpil wi man. Paske nou chita la jodi a la n ap blage man. Men pi devan man ka gon bagay ki pi tris man. Epi gade kijan Mikaben mouri man. Sa fè m mal anpil man. Di m non man. Kòman w santi lanmò Mikaben nan frape w man? Esplike m man. Monchè Terson man, ou poze m yon bèl kesyon man. Imajine w pandan atis la ap jwe l ap pèfòme live man, epi pou misye arive mouri konsa man. Imajine w man, li mouri avèk drapo Ayiti a sou do l ankò man. Bagay m te ka pa ka panse man. Sa vrèman frape m anpil man. E anplis toujou man, w ap jwenn se kounya pandan ke l mouri an, w ap jwenn anpil medya ap poste l, ou konprann? Ap poste l epi. Wi Tolly Prod, se sa k ap touye m nan toujou man. Imajine w, pandan ke w vivan, okenn moun pa ba w love la man. Pandan w vivan man, okenn moun pa ba w love la. Epi kou w mouri w ap tande tout moun te di, sa renmen w, sa renmen w, sa te gen kòb lanmou, sa te byen jwe, li byen pèfòmans, li pa yon move moun. Se sa k ap touye m toujou man. Ou konprann? Imajine w man, lè ke yon moun vivan, kontinye ba l love la. Paske lè l mouri, ou p ap wè l pou ba l love la. Ou konprann? Se de menm pou chanèl sa toujou man. Pandan ke m ap viv toujou, m pa bon moun. Men kou m mouri w ap tande anpil moun ap di, oh m te bon, m te sesi sela man. Imajine w man. Ou byen pale wi man. Y ap tann se lè w mouri pou y al poste w sou medya, fè yon pakèt pale anpil, oh entèl te bon. Se sa yo pa ka konprann nan. Nasyon ayisyen man, se yon nasyon k ap viv avèk kè sere, k ap viv avèk jalouzi man. Ou konprann sa m di w la man? Ebyen Terson man, but nou p ap dekouraje. E nou swete fanmi Mikaben siksè man. Ou konprann? Siksè e kouraj man. Pa dekouraje paske nou deja konnen e nan lavi a Bondye bay anplis li pran man. Ou konprann man? Sa k kraze m nan toujou man, se yon mizik kote l te chante li di. Aswè a m ta renmen wè kijan m ap pase men sou kò w cheri. Ou konnen se ou sèl mwen anvi, kite m dòlote w doudou. Se avè w ke m anvi fè lanmou. Baba!